Fren an Ayiti, m fè videyo pa m, m fè videyo pa w. So, maten an, matant mwen rele m, right? O frè Renel, e di tout moun sou paj ou yo, Jezi ap vini. M di, èske w avèk Jezi kounye a? Konprann? M pa konnen. Konprann? M di, èske w a Jezi kounye a la? O non, m pa avè l. M di, poukisa w di sa? M di, non, pase yè swa m priye l. Li pa t di m li ap vini pyès kote. M just priye l, m pale a misye byen pale, epi li pa di m l ap vini. Li pa, nou pa t diskite sa. So, èske se talè a l fèk di w l ap vini an? Mezanmi, frè Enel, w ap modi, be careful, w ap mache nan lari a, ou pa konn sa k ka rive w. M di, non, matant, m pa di anyen non. So, se pou w di, pa vin sou mwen ap vin di m Jezi ap vini. Nou tout konnen l ap vini. Konprann? Pa vini, anpil kretyen toujou ap fè kè moun sote, ap fè kè moun pè. Non. Sispann fè kè moun pè, Jezi ap vini. Konprann? Di moun, annik di moun nan, èske w kòrèk? Annik di, ou kòrèk? Èske w kòrèk? Konprann? Epi w fini. Lè w ap di moun nan Jezi ap vini an, epi yè swa w t al nan bal. Konprann? W ap di moun Jezi ap vini, epi nan travay ou a, ou vòlè, e, konprann, w ap vòlè plim. Nan travay ou a, w ap vòlè dra. Konprann? Anpil moun legliz. Konprann? W ap di m Jezi ap vini, epi w ap pale pitit moun mal. Konprann? Pa vin sou mwen konsa, konprann? Pa fè m bagay konsa, Jezi ap vini. Nou tout konnen l ap vini. Èske w kòrèk? Konprann? Se mo pou jodi a. Èske w kòrèk? Lè yon moun di w Jezi ap vini wi, di l, ou kòrèk ou menm? Ou kòrèk? W ap vòlè sèvyèt nan travay ou. Anpil nan nou la, m p ap site non moun, je suis un frère, il faut le dire, anpil nan nou la ap vòlè sèvyèt, konprann, ap vòlè savon, ap vòlè deyodoran, konprann, e kisa yo vòlè ankò? Yo ba w 30 minit break, ou pran 45 minit, konprann, yo di w clock in a 7 è, ou vin a 6, ou vin a 6 è 20 pou w ka fè yon ti overtime. Sa rele vòlè. So pa vin sou do pye m la vini Jezi ap vini. Èske w kòrèk? Ok? M fè videyo pa m, fè videyo pa w. Frè Renel Ayiti, m sou Facebook, m sou Twitter, m sou Instagram, follow m. Frè Renel Ayiti. Bye bye.